Hello guys, bonswa, bonswa, kòman nou ye, kòman nou ye, se Jess ki tounen back avèk yon nouvèl videyo. Ok, kote nou vin fè yon ti pwomosyon pou yon ti lwil nou gen pou nou mete sou mache a. Ok, yon ti lwil nou gen pou nou mete sou mache a. Nou te lage tèt nou, nou fèk gen lage tèt nou. Ok, nou t ap eseye ti lwil la anvan nou pale w de li. Anvan nou pale w de li. Men cheve yo. Ok, se rezilta ti lwil la. Nou genyen, si w bezwen nou ka toujou kontakte nou. Ok, ou ka toujou kontakte nou pou ti lwil la, si w bezwen achte nenpòt kote w ye, ou menm k ap goumen lontan, ok, k ap goumen lontan pou gen cheve. Nou pa nan pakèt bwode sesi sela, jis bay cheve w ti lwil la. Bay cheve w ti lwil la, ok, bay cheve w ti lwil la epi vin kontakte Senjis Biznis, ok, Senjis Biznis, w ap kontakte nou sou Facebook, w ap jwenn nou, ok, oubyen w ap prale sou Messenger ou menm ki gen a Senjis Jessica sou Facebook, sou YouTube, ou ka di nou nan kòmantè anba videyo sa, epi w ap prive nou pou ka jwenn ti lwil la, achte zanmi m, ok, achte ti lwil la, nou pral prezante w lwil la byento, byento nan yon lòt videyo, ok, nou pral prezante w ti lwil la, ou menm ki ta anvi genyen li, ou menm ki ta anvi gen cheve ou long tankou pa nou, ou wè li, men li. Ok, kounye a n ap prepare yon ti lwil pou tach. N ap prepare yon ti lwil pou tach, zanmi m yo. Nan vizaj pou nou vin prezante w. W ap wè nou kòmanse eseye l. Nou jwenn bon ti rezilta ladan l. Nou jwenn bon jan ti rezilta ladan l, wè. Men ni, men yo. Ok, men ni, men cheve yo. E ti lwil sa w ap gade, wè. Li fè ti cheve yo trè trè bèl, trè trè bèl. Ok. Ou jis pase li nan kwen tèt ou. Ok, ou jis pase ti lwil la nan kwen tèt ou, men ni. W ap wè li, w ap wè kòman cheve yo bèl, cheve yo kenbe. Ok, nou poko mete l, nou te jis fè l pou nou sèvi, men nou wè l, nou mande w èske nou ka komèsyalize l, men ni se yon ti lwil. Nou te mete l nan sa, nan ti bokal sa, pou nou sèvi, ok. Men ni w ap wè l kounye a la, nou pa gen anpil tan depi n ap itilize l, nou pa menm gen yon bon 15 jou depi n ap itilize ti lwil la. Men ni nou pral, nou ap prezante ti bokal yo konsa. Ok. Men ni. Ou menm ti lwil, bon ti lwil, yon seri de bon ti lwil nou achte pou cheve. Ou menm ki gen bò tèt, nou prepare l. Si w ta bezwen achte ti lwil sa pou gen cheve, mezanmi sispann fè pèmanant, ok? Pou cheve natirèl, cheve pèmanant tou, ok? Ou menm sispann fè pèmanant manje cheve w, ok? Chak jou chita nan dèyè pèmanant la, alòske nou menm nwa tout jounen n ap di Bondye pa t bay nwa cheve, men si w maltrete po w yo, kòman w ap fè wè ou gen cheve? Kòman w ap fè wè ou gen cheve? Men yo, eseye pase nan rasin cheve w, ok? Nou mete li, nou mete l nan pomad nou itilize tou, w ap wè, nou mete li nan pomad nou itilize. Nou mete l, nou te pase nan tèt mwen, m p ap ka itilize l. Ou menm ki bezwen li, ou ka toujou rele n pou nou mete ti lwil sa yo nan pomad ou itilize. Ok, nan pomad ou itilize. Ou ka toujou pase sou paj Facebook nou pou fè kòmand lan, oubyen nan YouTube nan kòmantè sou Messenger Saint Just Jessica. Ok, Jezila Jess, tout nèt w ap jwenn mwen sou Facebook pou ti pomad sa, pou lwil pou cheve sa. Fè ti kòmand lan pou m ka wè. Ok, paske m te fè l li plizyè, ou menm ki bezwen, Bokal sa, nou gentan konn sa l ye, men m te fè li pou mwen, pou m te ka eseye franchman, moun yo. Se vrèman, vrèman, wè li, vrèman bon, vrèman bon pou cheve w. M ap tann nou, kote m ap tann tout moun nèt, ki ap pral fè kòmand ti pomad sa, ti lwil sa. Ok, li bon pou bò tèt, pou moun ki gen maladi bò tèt, ou pa wè bò tèt pa nou? Ou menm ki pa gen cheve, bò tèt, ou menm cheve w ap manje, ki fè alopesi, ok, ki ap mande Bondye, m pa konn sa m fè, paske m rete konsa, mwen wè bò tèt mwen ap kale, ou ka achte ti lwil sa, pou cheve ou frè m, ok. N ap tann ou pou fè kòmand lan, ou menm ki bezwen, si ti cheve w nenpòt kote w ye nan mond lan, ou ka kòmande ti pomad, ti lwil la. Ok, si w Brezil, ou Chili, ou Etazini, ou ka kòmande ti pomad, ti lwil sa pou cheve. Ok, mezanmi m te fè pati moun ki pa t gen cheve, paske yo toujou di m konsa, nwa pa fèt pou cheve. Men kounya la, m kòmanse jwenn bon jan, bon jan rezilta. Ok, m ap tann nou, m ap tann nou chè kòkòt. Vini pou w ka retire Aïda tèt kokolo y ap di w la, ti pitit ou k pa ka gen cheve a. Ekri nou, jan y ap di Aïda tèt kokolo. Kounye a pou w pral vin milatrès la nan boul figi yo. Ok, pou w ap milatrès la nan boul figi tout moun ki te konn ap rele w tèt kokolo, kounye a la, Jezi la biznis, Jessica biznis vin ansanm avèk premye ti bagay l ap eseye mezanmi. Mache sou nou, mache sou nou, vin pran paw la pou cheve. Byento nou pral fè youn, nou kòmanse eseye la pou tach nan vizaj, ok. Mache, bizou, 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 pataje, abòne ansanm avèk chanèl la, ok. Abòne a chanèl la, pataje pou nou, ba nou like, mezanmi, ba nou pou nou ka ede komès la avanse. Pataje pou nou sou Facebook. Ou menm tou madanm ou pa gen cheve, madanm ou pral tèt bòl, fè l sispann pèmanant pou l vin natirèl ansanm avèk ti lwil sa k ap fè l gen cheve. Ok, bizou, a la pwochèn.